Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Sa fè lontan ke mwen pa fè videyo akoz ke mwen te panse ke sa m ap fè an pa t gen enpòtans, men avan yè mwen tonbe sou yon kòmantè yon moun ki di m ke m vrèman fè yo byen e mèsi pou jan m pran tan m eksplike yo a, sa ban m kouraj ankò pou m ka rekòmanse. Donk, ou konnen souvan fwa ke nou konn rive nou dekouraje avèk yon bagay ke n ap fè, poutan nan zye yon lòt moun li gen anpil enpòtans. Donk se pou sa ki fè jodi a mwen retounen pou m kapab rekòmanse avèk seyans videyo yo. Donk m espere ke sa pral fè nou plezi. Jodi a mwen vin pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Kòman w kapab rekonèt moun ki renmen w lan vrèman? Nou kapab wè l nan tit lan tou, se sijè sa ke nou pral debat. Ou menm si w pase sou chanèl lan pou premye fwa, m ap mande w abòne, epi si w renmen videyo a, pa bliye mete yon pous ble, sa ap fè m wè ke ou te renmen videyo a anpil. Donk, N antre nan sijè a. Ok. Kòman nou kapab rekonèt yon moun ki renmen nou vrèman? Sa vle di nou konn toujou ap fè de sakrifis, pafwa nou menm konn inyore tèt nou, jis paske nou vle fè yon moun plezi, nou vle fè yon moun wè ke nou vle mete nou nan yon pozisyon pou moun nan kapab renmen nou. Poutan, ou kapab toujou rete jan w ye an, epi gen yon moun k ap toujou renmen w jan w ye an vrèman. Donk sa vle di, nou pral gade ansanm ki moun ki renmen w vrèman. Premye bagay lan, ou konn pè fè yon moun konfyans. Ou konn pè pale ansanm avèk yon moun pou l pa trayi w. Ou konn pè avwe yon moun yon sekrè paske ou panse ke moun sa a kapab pi devan, l kapab trayi w, si nou pa vin zanmi ankò, l kapab mete w nan lari ou kwakseswa. Men poutan, si ke ou menm, ou te eseye gade otou de ou moun ki pi renmen w lan, ou t ap wè reyèlman ke moun sa a ou kapab fè l konfyans. Chak moun gen yon moun ki pi renmen yo e moun sa a p ap janm trayi yo. Donk, kòman ou ka dekouvri sa? Jodi a m pral fè w fè yon ti terapi. Donk, kisa w pral li? Ale dirèkteman devan yon miwa, epi gade. W ap wè moun sa ki renmen w anpil lan. Donk, ou wè moun sa, li p ap janm trayi w. E si w souri ba li, w ap wè l souri ba ou tou. Tout sa w fè, ke w ap wè l fè resipwosite an. Paske moun sa renmen w vrèman. Se tèt ou. Donk, ou wè tèt ou, depi w renmen tèt ou, ou p ap bay moun regle anyen pou ou. W ap toujou panse ke si yon moun pa renmen w, zafè. Paske ou menm ou renmen tèt ou e ou aksepte tèt ou nan menm fason ke w ye an. Donk, sa vle di, si chak moun te renmen tèt yo o maksimòm, sa vle di ke yo t ap vin wè ke si yon moun pa renmen yo, yo p ap tiye tèt yo pou sa. Èske n konnen ke poutèt yon moun konn pa renmen yon lòt, lòt la konn swiside tèt li? Sa reyèl, sa ka pa rive m, li pa rive w, men gen moun ki pann tèt yo paske yon moun ki te renmen yo vin pa renmen yo ankò, oubyen sa konn pwouve, sa konn pouse moun nan al fè mechanste. Pa egzanp, m te avèk yon moun, kounye a la moun nan vin pa ansanm avè m ankò, sa vin fè ke m tiye moun nan ou kwakseswa. Se paske mwen manke tèt, mwen manke renmen tèt mwen, m panse si moun sa a, pa egzanp, li pa renmen m ankò, kòmsi vi m fini, m p ap ka jwenn yon lòt moun ki renmen m ankò. Epi, m panse tou se mank damou pou m menm, pou tèt mwen sifizamman ki fè ke ou oblije vin panse konsa. Donk, si ke ou te renmen tèt ou, vrèman ou t ap di, bon, tèt mwen an premye lye, si yon lòt moun pa renmen m, li chwazi ban m do, sa vle di ou gen ase resous paske ou te renmen tèt ou tèlman, sa vin fè ke l p ap fè enfliyans sou ou. Donk, premye bagay la, toujou renmen tèt ou. Chak lè w leve lematen, gade w devan yon miwa e w ap wè a ki pwen ke ou bon, a ki pwen ke ou bèl. Pe enpòt yon moun gen dwa pa renmen w, li deteste w, sa pa fè w anyen. Men ou menm ou aksepte tèt ou jan w ye an. Donk sa vle di ou pa viv pou moun. Èske n konnen tou souvan gen moun ki konn fè de bagay ki pa lojik ou ankò ki pa fè tèt yo plezi, jis pou yo kapab fè yon moun plezi? Ann pran yon egzanp trè senp. Prenons le cas yon jèn fi ki renmen avèk yon jenòm. Epi, men, swa li se moun legliz oubyen li yon ti jan, ok, li pa leve nenpòt fason, sa vle di pou ta fasilite l swa fè fotokòl, bagay voye ba moun nan. Men, pa egzanp, afòs ke l renmen moun nan ke li pa vle pèdi l, sa vin fè ke li oblije fè l. Sa vle di l fè foto ni ou kwakseswa pou l voye ba moun nan. Sa vle di, men li fè l kontre volonte l, jis pou l kapab fè yon moun plezi. M panse inikman ke moun nan renmen tèt li ase, li renmen tèt li sifizamman, gen de bagay, menm ke li te avèk yon patenè, patenè a ta pwopoze li, depi l pa chwazi fè l, m pa di swa ke l gen anyen non, sa vle di m pa ta vle okenn moun kont mwen nan fason ke m nan, se jis yon egzanp. Sa vle di, si pa egzanp, ou ansanm avèk moun nan, ou gen yon bagay ki pa fè w plezi, li mande w li, donk, si w renmen tèt ou sifizamman, w ap di non. Sa vle di, premye bagay la, m ap fè tèt mwen plezi dabò. Sa vle di, m di non, se non, sa vle di, se konsa. Se egzanp ki trè senp, se paske moun sa a, ou panse ke si ke l pa nan avè w ankò, tout bagay fini. M ka konprann, lanmou egziste, sensèman. Sa vle di, tout moun konn kout foud, tout moun konn tonbe damou san ke yo pa menm rann kont. Sa a, m pa ekate l, dayè m konn sa trè byen. Donk sa vle di, men, Amwen ke ou te renmen yon moun, epi l vin chwazi dispèse nan vi w, disparèt. Donk, m panse sa ap fè efè sou ou. Men, sa pa oblije pou panse ke lavi w fini, sa pou vin fè ke menm lè yon lòt moun ta renmen w, pou panse ke non, paske moun sa te renmen m, li kite m, donk, m pè, eksetera. Non, si w renmen tèt ou, ou kapab rekòmanse, rekòmanse avèk chak fwa posib. Alò, jan m di w lan, toujou gade tèt ou avan. Bay tèt ou priyorite, pale ansanm avè l, fè tèt ou konfyans. Dayè, si ke ou te fè yon bagay ki mal, premye moun k ap jije w lan se tèt ou. Epi premye moun k ap padone w la tou, se tèt ou. Paske se li k pral fè w pran konsyans ke ou te fè yon bagay ki mal, epi pou w pa rekòmanse ankò. Donk, m panse ti videyo sa te fè nou plezi. M pa di anpil bagay. Donk, m espere ke M ap kontinye fè videyo pou nou, m p ap pran tout tan sa san ke m pa lage videyo ankò. Si sa te fè nou plezi, pa bliye di m sa, oubyen mete nan kòmantè pou m pa ka kanpe ankò. Donk, ou menm si w pase sou chanèl la premye fwa, jan m te di l lan, abòne pou w kapab ede nou agrandi avèk chanèl la, paske ou se sèl e inik moun ki kapab kontinye fè m fè videyo. Bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.